Yes, mèsi anpil. Kapab jamè. Alò nou remèsye Bondye ki fè ban nou posiblite ankò nan dènye sware sa a pou nou kapab prezante pou la prédication de l'évangile. Nou remèsye Bondye pou sa e nou ap remèsye les administrateurs de l'église pou envitasyon ke yo te fè m pou m te ka patisipe nan yon tèl aktivite parèy. E nou kwè ke mes frères, levanjil li toujou rete yon pwisans. Jan sèvitè Pòl di, Car la prédication de la croix est une folie pour ceux qui périssent, mais pour nous qui sommes sauvés, elle est une puissance de Dieu. Sou pawòl sa a, m salye w, frè Josué. Bondye beni w. Se yon zanmi, frè, nou abitye preche levanjil ansanm. Se zewo a se la a. E nou gen yon bon ti tan depi ke n ap fonksyone ansanm. Pastè Fritz, ke Bondye beni w sèvitè. Wi, nou kwè ke n ap envite w ouvri Bib la nou avèk nou nan Som 116. Si ta gen yon moun ki pa konnen m de vizaj, ou kapab konn tande non an, e petèt ou gen dwa se pa konn si se mwen menm ki la aswè a. Se Evanjelis Junel Joseph. Non an pa twò difisil, se Junel Joseph. Mwen di ke ou va louvri Bib la nan Som 116, vèsè 12. N ap fè lekti sa pou a la glwa de Dye. Comment rendrai-je à l'Éternel tous ses bienfaits envers moi? Tèm nan di, kisa? Yes. Kisa m ta bay Senyè a pou tout sa li fè pou mwen? Se trè enpòtan. Kisa m ta bay Senyè a pou tout byenfè li yo nan lavi m ou pou tout sa li fè pou mwen yo? Sèvitè David, li di nan Som 116, vèsè 12, Comment rendrai-je à l'Éternel tous ses bienfaits envers moi? Alò, nan vandredi a ke nou te wè, e liv Som se tout yon powèm ki destine à être chanté. Byen petèt yo te akonpanye li avèk dè enstriman de mizik pou kapab adore le Senyè, pou kapab glorifye Bondye pou sa Bondye ye nan lavi yo, pou sa Bondye fè nan lavi yo. E nou te wè yon Som gen 150 chapit anndan l. Nan 150 chapit sa a ki anndan liv dè Som ke nou te wè, e liv Som se kòm yon ti bib ki anndan yon gwo bib. Paske se li menm ki gen plis volim pase tout lòt liv ki anndan Labib. Ebyen, pandan ke mè byeneme nou te wè ansanm liv Som gen 4 grand pati, nou te wè premye pati a se les hymnes et les louanges, dezyèm pati a nou te wè les drames de libération, twazyèm pati a nou te wè Dieu a tout fait pour sa gloire, katriyèm pati a nou te wè la souveraineté de Dieu et l'authentique responsabilité de l'homme. Men nou te pale konsènan e de dram de liberasyon atravè de lavi pèp Izrayèl, atravè sa yo t ap andire, moman difisil yo t ap pase nan vi yo, men yo te toujou pran yon jou pou te kapab salmodye le non de Dye pou tout byenfè Bondye nan lavi yo. Men, mes bien-aimés, la parole de Dieu pale nan Sòm 116 pa sèvitè David, pou David kab esplike kisa menm pou l ta bay Bondye pou byenfè Bondye yo nan lavi l. Se yon kesyon David ap poze. E l poze tèt li kesyon an, e pou l kapab imajine ki kote, ki bò m ap jwenn sa k pi enpòtan, sa k pi bèl, sa k pi frekantab, sa k pi agreyab pou m pote bay Bondye. Paske, byeneme, yè vandredi a m te di w konsa, gen bagay Bondye fè nan vi w, ou pa oblije desann ba pou pran yon bagay pou Bondye, men w gade sa k pi gran, sa k pi gwo, sa k pi bèl la pou bay Bondye atravè de sa Bondye fè nan lavi w. M te di, mè byeneme, si n ap pale de remèsiman de sa Bondye fè nan vi nou, n ap touche sa k rele la rekonesans. E nan vandredi swa, m te di rekonesans se yon santiman de gratitid ke yon moun kapab genyen anvè yon lòt moun ki fè yon bagay pou li. Imedyatman ke nou se moun, nou sou latè, premye bagay pou konnen, se la rekonesans. Paske premye moun ou ta dwe rekonesan sou latè, se manman w, se papa w. Amèn. Depi vandredi a, plis moun ki met tèt ansanm pou engra, yo pa lòt kote ke legliz. Se legliz ki gen plis engra legliz. Se legliz ou jwenn moun ki plis bliye sa moun fè pou yo. Menm nan bagay vodou, menm nan bagay vodou, ou wè chak ane, moun nan konnen fò l pote yon bèf ale. Li konnen fò l pote yon kabrit ale. Li konnen fò l al benyen nan beny lan. Amen legliz. Li konnen gon randevou chak ane. Men se pa legliz. Se pa legliz. Se pa legliz. Paske legliz, tout sa y ap ranmase, paske legliz premye bagay w ap jwenn yon gwoup moun, m pa pale de tout moun non, yon gwoup moun. Ou fasil wè pla men yo. Fasil wè pla men yo pou yo kapab ranmase. Men ou p ap wè do men yo k ap bay. Ebyen, pandan ke mè byeneme n ap pale de la rekonesans, sa se lavi David menm, mè frè. Men si rekonesan di, m dwe rekonesan anvè moun ki fè m byen. Ebyen, e moun ki abitye kenbe men w, ki abitye soutni w, poutèt yon bagay li fè w ki mal, ou pa ka gentan bliye byen l yo. M te di w sa vandredi a, se yon rapèl m ap fè. Ou pa ka gentan bliye sa yo ditou. Menm si moun sa a demen si Dye vle ta tounen yon pyè dachopman sou chemen w, toujou sonje byen l te fè a. Pa janm bliye byen l te fè a. Amèn legliz. Avan w rantre nan repwòch, wè Bondye ap repwoche legliz Efèz nan Apokalips chapit 2. Avan Bondye rantre nan repwòch la, li di Efèz, men sa w gen lakay ou ki bon. Men sa w te fè pou mwen. Amèn. Menm jan m pa vle wè fo pwofèt yo, fo anseyan yo, se konsa w pa vle wè yo tou. Ou t ap defann yo poutèt mwen. Bondye rekonesan anvè Efèz. Aprè sa, l pral di Efèz, men sa m pa renmen lakay ou. Men gen moun, pandan ke ou gen pwoblèm a moun nan legliz la, nan reyinyon dafè a, gen, wè, ban m di w yon bagay, pandan ke m ap avanse nan pwent sa a, wè, nan yon reyinyon dafè, menm si w ta gen tout pwoblèm a moun sa a, byeneme, gen moun ki tèlman fè yon bagay pou ou ki byen, ou t ap soufri, moun nan soulaje w. Ou pa oblije al site bagay sa a nan reyinyon dafè, menm si w te gen pwoblèm avè l non. Ou pa oblije kanpe anfas moun sa. Gen moun, menm si zye yo ta kale, ou oblije fèmen sou li. Rekonèt sa. Ebyen, mes bien-aimés frères et sœurs, Alléluia, la parole de Dieu pale konsènan de rekonesans kote ke mwen te wè ansanm avèk ou de grann rezon ki pèmèt ou dwe rekonesan anvè Dye antanke kretyen. Antanke kretyen, premye a m te wè ansanm avèk ou, ki se premye rezon an ki se ou m dwe adore Bondye pou sa Bondye ye. Sa m te pale vandredi a, se yon rapèl m ap fè. Ou dwe adore Bondye pou sa Bondye ye nan vi ou. Lè w gade pou sa Bondye kreye nan ou, lè w voye zye, mè byeneme, alelouya, ou gon zye k ap gade. Ou voye zye w, ou gon zòrèy k ap tande, ou gon de men tounen k ap pran souf, k ap bay, k ap rantre, k ap met deyò. E anplis, byeneme, ou fè tout aktivite w nòmal. Ou wè, youn nan bagay pou ta kontanple Bondye pou yon sèl bagay, tout moun swiv mwen, pou yon sèl bagay, wè sa a ou ta dwe kontanple Bondye pi byen. Ou wè premye sa a, ou wè sa a, ou ta dwe di Bondye anpil mèsi pou li, pou lepous. Ou ta dwe di Bondye mèsi paske l ba w lepous. Poukisa? Tout moun nèt eseye pa itilize lepous pou wè si 5 sou 4 sa yo ka fonksyone. Ou wè si w met lepous la ou di w pral ranmase yon bagay, menm yon telefòn ou pa ka fè avè l. Menm si w ta bezwen pran yon bib pou w eseye pran yon bib ak 4 dwat sa yo ou p ap kapab. Men lè w voye zye w gen lepous, frè Josue, fò w di Jezi mèsi. Amèn legliz. Gen moun k ap eseye pran bay la pou l wè wi. Ou p ap kapab. Bondye beni w legliz la. Gen wè bagay la atè pou pran non. Se lepous ki pou mete, ki pou mete tout fòs la. Ou pran. Byen, pandan ke mwen rive, m te vin pou adore le Seyè, alelouya, pou sa Bondye fè, pou sa Bondye ye, dezyèm gran rezon an, pou sa Bondye fè. E pa m pa gen anyen. Avan m kòmanse preche fò di yo. Mwen di premye rezon an se pou sa Bondye ye, dezyèm nan se pou sa Bondye fè. Louya, pou sa Bondye fè nan lavi. Van sa nou mete fè men mwen, yon ti pwoblèm. Pou sa Bondye fè, louya, atravè de sa Bondye fè nan lavi m, paske m soti m rantre, m malgre tout sa w ap wè k ap rive nan peyi a. Bondye pa kite anyen mal rive w ebyen pou sa Bondye fè a m dwe kanpe pou m glorifye Bondye m dwe kanpe pou m remèsye Bondye paske jodi a paske legliz alelouya se youn nan eleman k ta dwe plis rekonesan anvè Bondye mè byeneme w ap manje fò di Bondye mèsi paske jodi a e pa tout moun ki jwenn manje a pou l manje. Fò di Bondye mèsi. Louya. Paske gen moun wè jodi dimanch lan, gen moun jiska prezan poko met kiyè nan bouch. Men ou menm ou jwenn yon bagay pou manje menm si se yon vye lam li bon. Si se yon patat gen moun nan pou l ta di Bondye mèsi fò l ta wè poul ap kwit lakay li, kabrit ap kwit lakay li. Men depi chodyè boute ou patat w ap kwit di Bondye mèsi. Alelouya. Paske ou dwe di Bondye mèsi pou tout bagay. E pa pou enpe bagay pou di Bondye mèsi, men fò di Bondye mèsi pou tout bagay. Pou tout bagay. Ou dòmi, ou leve, avan w di mari w bonjou, avan w di madanm ou bonjou, se Bondye pou di mèsi. Paske David nan Sòm 3 vèsè 6, David di, si Letènèl, amèn, nan je me couche et je m'endors, je me réveille, car l'Éternel est mon soutien. M dòmi m leve, se paske Bondye pote m sekou. Dieu pote sekou. Paske gen moun, pandan nan dòmi, gen de sonj w ap fè, w wè yo rale ponya sou ou, w wè yo mare w, epi w wè Bondye pèmèt ou kase kòd la. Gen moun lè yo reveye a, yo tèlman bouke kòmsi se yon moun ki t ap kouri depi konbyen kilomèt, yo tèlman bouke. Men se paske dyab la vini la pou pa t reveye. Men Bondye li reveye w, w ap leve, fòme w anlè, w ap di Senyè mèsi, paske malgre w kouche bò madanm, madanm pa konn sa k ap pase, ou kouche bò mari, mari pa konn sa k ap pase, men Bondye nan konba sa, ou wè gwo nèg vin frape w, Bondye di fò w leve. Bondye beni legliz la. Yon moun ap dòmi, epi yon moun rale yon ponya pandan moun nan pral pike l epi je moun nan klè. Si w pran kout ponya sa a, demen maten e lanmò pou ye. Amèn legliz. Men nou bliye, nou bliye, tèlman nou anvi al nan mache a, lè depi jou valiz gentan nan bra w, ou gentan bokit ou nan men w, ou gentan pran taksi w pati, ou pa menm wè Bondye devan ni dèyè. Non. Fò w respekte Bondye. Bondye beni legliz la. Menm si machin nan al kite w, fò w di Bondye mèsi. Alelouya. Paske David di, si Letènèl n'était pas mon secours, mon âme serait bien vite dans la demeure du silence. Alelouya. Sa k fè, mwen byeneme, de gran rezon sa yo, ou bezwen yo, ou bezwen note yo sou vi w. Aswè a, espesyalman, n ap pale sou twa dimansyon de la rekonesans. Il y a trois dimensions de la reconnaissance. Nan twa dimansyon sa a, byeneme, etanke legliz, premye dimansyon an, se éprouver de la gratitude à Dieu lorsque tout va bien. Epwouve gratitid avèk Bondye. Ou manifeste gratitid ou avèk Bondye lè tout bagay ap byen mache. Paske ou pase yon ane, byeneme, ou pa malad. Si w al wè moun lopital Sen Nikola, se wè w al wè l, apresa w tounen lakay. Ou pa janm etène, ou pa janm gen pye kase nan ane a, ou pa janm gen yon zye ki pete, ou pa mal respire, ou dòmi byen, ou leve byen, ou fè tout afè w. Paske gen moun menm byeneme depi nan premye jou nan ane 2024 la, li ap soufri. Gon jenòm menm m t ap swiv Sen Nikola, mè byeneme, misye gen yon oksijèn, li pa ka al dispanse l menm pou yon segond. Kote l mache, fò l mache avè l. Li vire, fò l vire avè l. Paske depi l leve pye l san oksijèn nan, kòmsi se kè l k ap rete. Men Bondye li fè sa yo pou ou. Oh, fò epwouve gratitid ou anvè Dye, paske Bondye fè w byen, mè byeneme. Lè tout bagay ap byen mache pou ou, fò di Bondye mèsi. Alelouya. Paske gen moun, byeneme, jodi a, lè w voye zye w gade moun sa a, jan l ap soufri a, jan moun sa a, alelouya, nan moman detrès, nan moman nwa, men ou wè Bondye kenbe men w, ou wè Bondye ap soutni w, ou wè men pa pi bon, pi bon pase moun nan non, men se yon gras Bondye fè. Se pa pi bon, pi bon, pa janm met tèt ou nan klas pi bon an, men met tèt ou nan klas gras la. Alelouya! E sa k fè, byeneme, menm jan otè a di, m p ap vante tèt mwen pou anyen bon k ap fèt nan mwen. Tout sa k ap fèt yo, kisa yo ye legliz la? Se gras! Alelouya! Se gras Bondye. Si w dòmi w leve, se gras Bondye. Si w al nan mache, ou tounen lakay, se gras Bondye. Si jiskaprezan ane a ap fini, ou pa gon gwo pye, se gras Bondye. Si jiskaprezan ou pa gon vant anfle, se gras Bondye. Si jiskaprezan legliz la, alelouya, ou pa kòm fanm, ou pa kòm yon kliyan famasi, se gras Bondye. Gen moun nan, li tèlman gen konprime lakay li, li tèlman gen siwo lakay li, moun nan famasi a tèlman gentan konnen l, li konnen l sou non l, kòm se kliyan li ye. Ou pa ka kliyan famasi, men Bondye pa kite w kliyan famasi, fò w toujou di Bondye mèsi. Oh, fò di Bondye mèsi. Alelouya. Alelouya. Di Bondye mèsi. Amèn. Paske byenneme, alelouya, ou wè nan mitan, pandan nan ane a pral ap kòmanse, ane 2024 la t ap kòmanse. M kwè nou tout te ka aprann bagay sa. Gon dam ki voye pitit li lekòl, sou plizyè ti dam, ti pitit la sot dèyè moto a, l tonbe, epi tout mwèl tèt li eklate. Men po yo, po yo ale, yo tounen. Se pa chofè taksi a k fò, men se san Jezi kouvri l. Alelouya! Paske David di, Letènèl gardera mon départ et mon arrivée dès maintenant et à jamais. Bondye kontwole depa w. Gen malfektè ki ta vle wè mal pou ou, lè dyab kanpe an kwa nan kafou sa, li bizwen bwè san, se lè l fin pase, lè w fin pase, dyab la wè w pase, paske Bondye kouvri w, Bondye sekirize w, Bondye pwoteje w, alelouya, fò di Bondye mèsi legliz. Oh, alelouya! Mwen di Bondye mèsi, paske Bondye konsève w, li prezève w. Amèn. Lè tout bagay ap byen mache, ou dwe di Bondye mèsi. Alelouya! Fò w pa wont, men byeneme, di Bondye mèsi. Fò w pa wont kanpe legliz la pou di Bondye mèsi. Moun Bondye leve pa ka timid. Moun Bondye fè gras pa ka timid. Moun Bondye repare pa ka timid. Moun Bondye envesti pa ka timid. Moun Bondye fè gwo bagay pou yo pa ka timid. Alelouya, Bondye beni legliz la. Gen bagay Bondye fè pou ou, fò w ka temwanye byenfè Bondye nan vi w. Fò w ka temwanye byenfè Bondye. E se sa David ap di, comment rendrai-je à l'Éternel tous ses bienfaits envers moi? Paske David wè kote l soti a, men byeneme, si se paran li yo, li t ap fini nan raje a. Si se fanmi, li t ap fini nan raje a. Paske lè ke yon fèt ap fèt lakay ou, yo pa envite w nan fèt la, byeneme. Sa vle di ou pa nan fanmi an non. Yo mete w akote, ou pa nan sosyete a. Men Bondye l al chèche w, li mete w nan sosyete a. Se sa k fè David di, de la poussière, il retire les pauvres, du fumier, il relève les indigents pour faire asseoir parmi les grands. Alléluia. Epi pa nenpòt gran non, li di les grands de son peuple. Oh, alelouya! Kote w te di w pa p janm anyen an, se la Bondye leve w. Kote w te di w pa p reyisi a, se la Bondye fè w reyisi. Paske m ap di w byeneme, alelouya, lè w ap epwouve gratitid, fò w pale pou mechan an tonbe, fò w pale pou dyab nan fanmi an tonbe, paske se menm yo menm nan ki te di w pa p pwogrese, se menm yo menm nan ki te di w pa p reyisi. Men lè Bondye fè w reyisi a, fò w di se Bondye ki fè w reyisi. Fò w di se Bondye ki kenbe w, ki vin avè w, paske yo te pouse w, men Bondye kenbe w vin avè w. Fò w dakò, wi a pou di Bondye mèsi. Alelouya, Bondye beni legliz. Byeneme, alelouya, paske lè w ap di Bondye mèsi, ou pa gen yon ti papye, bon m ap di Bondye mèsi, paske m fè yon ane lekòl, m fè yon ane, Bondye pa kite anyen rive m. E pa papye, Bondye pa bezwen papye vin di Bondye mèsi. Bèl legliz la. Fò fè nan fanmi w. Fò yo konnen si w la jodi a se Bondye ki fè w la. Mesye, lè w ap voye zye, moun pa konnen si legliz, kòm prèske tout predikatè nèt se jounalis. Mwen, m pa sèlman jounalis kòm sa non, mwen m al lekòl pou sa tou. M ap enspekte de jèn fi, de jèn gason k ap bwè dlo nan mali, nan vye kanal. Manje anbwate konn fèmen, fè nenpòt 4, 5 jou pa janm ouvè. Epi moun sa wè se li l ap pran pou l manje. Moun nan bliye kò l, cheve abandone, pye atè, yon vye sak nan men l, l ap mache, l pa konn kote l prale. Anpil ladan yo se filozòf yo ye. Anpil ladan yo gen yo soti nan gran fanmi. Men dyab devye yo, dyab gaspiye yo. Ou menm ou janm konn konbyen balèn k ap limen sou non w pou yo devye w tou? Ou janm konnen konbyen kleren k ap vide atè sou non w? Ou janm konnen konbyen fwa yo pati dèyè w? Se jwenn yo pa jwenn ou, se wè yo pa wè w. Lè yo rele w nan miwa a, ou pa goute. Lè yo rele w nan kivèt dlo a, ou pa goute. Paske l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et les arrache au danger. Alelouya. Bondye, men byeneme, ki pwoteje w, konsève w. Se pa fou w pa t ka fou, se pa gaye w pa t ka gaye. M ap. gade yon jèn ti demwazèl, sa m pa kwè l ko nan 20 tan non. M ap gade sou PV a, mesye, k ap mache. Tout tete l deyò, lage, tou sal, distrè. Bondye beni w legliz. Enhen, ou menm, si w la, se pa anyen ou fè, men se gras Bondye. Si w la, se gras Bondye. Se byeneme, mwen m sonje m gon kouzen mesye. Mesye a pral mouri. Kiyès ki pral manje l? Papa l. On kouzen m. Papa l ki pral manje l. Papa l. Poutèt papa bat manman an. Epi misye di kounya papa gran nou pa ka kite w fè manman nou nenpòt bagay. Epi pandan papa tande pawòl sa epi papa tounen yon koulèv. Kote misye pral pase nan yon fènwa konsa, epi misye fin janbe koulèv la, depi misye fin janbe koulèv la, epi koulèv la moute anba estomak li. Koulèv la vin rete la sou estomak misye ap vire. Maten, midi, swa, misye ap krache, pa ka manje. Misye vin blanch ak koulèv la sou estomak l. Bondye beni w legliz. Lè misye mouri, fanmi an menm, frè, sè, papa, reyini, epi yo manje misye tounen vèt, misye tounen bèf, yo manje l. Tout moun wè. Men, byeneme, louya, sa k fè la parole de Dieu dit, le malheur souvent a le juste, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Depi sa Jezi ap mache, ou pa pitimi san gadò. E se youn nan bagay ki pou fè nou pa janm dwe anba, nou dwe toujou anlè devan Bondye, paske moun mwen anlè pa konn pèdi batay, moun mwen anlè pa konn pèdi nan batay, byeneme, alelouya. Gen pafwa menm si ou panse se fou ou fou, wi m fou, m fou pou Jezi, fò menm anlè, alelouya, paske gen bagay Bondye fè pou ou, byeneme, men w pa ka pa anlè, e m ap di w byeneme lè w leve men w anlè, gen vye maji k ap gate, gen espedisyon k ap devye, lè men w leve, ou pa, alelouya, ou pa senp ankò, depi men w anlè, ou se yon kretyen transfòme, amèn, w ap batay dans le monde spirituel, se sa k fè aswè a, anndan la rekonesans, byeneme pou m pot viktwa, fò m dakò rekonèt Jezi fè pou mwen. Louya. Dezyèm bagay, mè byeneme frè e sè. Dezyèm bagay, yo esplike n pou n epwouve gratitid lòske tout bagay ap mal mache. Nou dwe rekonesan anvè Dye lè tout bagay ap mal mache. Lè tout bagay ap mal mache, m dwe rekonesan wi. Lè tout bagay ap mal mache, ou leve maten ou pa gen manje, di Bondye mèsi. Ou leve maten ou pa gen lajan, di Bondye mèsi. Ou leve ou pa gen kote pou rete, di Bondye mèsi. Ou leve byeneme maten ou malad, di Bondye mèsi. Wi, mesye se yon sèvant m renmen atravè labib. Labib esplike, alelouya, Àn antanke sèvant de Dye, pandan Àn rive nan yon kafou, Àn marye avèk Elkana, epi l pa ka fè pitit. Pandan Àn pa ka fè pitit, Àn tann nan moman aksyon de gras la, Àn tann nan moman remèsiman, Àn tann nan moman rekonesan, epi Àn moute a Silo. Pandan Àn rive a Silo, byeneme, Labib esplike, Àn pa nan kont, pa nan pale a pèsonn pou al esplike mizè l. Gen bagay ki rive sou chemen w, ou pa al esplike moun afè w. Se vin di Bondye l, se mete w, amèn, ajenou, pale a Bondye. Epi se la, byeneme, Àn ap lapriyè, Àn ap rakonte Bondye sa l bezwen, nan ki sitiyasyon l ye, nan ki pwoblèm li ye. Epi Bondye pral tande priyè Àn nan parapò avèk pawòl Eli pral di sou lavi l la. E sa k fè, byeneme, gen de sitiyasyon ye, ou oblije pran sak ou moute nan mòn. Paske nan moman difisil la, pandan w ap di Bondye mèsi, Bondye ap debloke w. Pandan w ap di Bondye mèsi, epi kòd la ap kase. Pandan w ap di Bondye mèsi, Bondye ap kraze, alelouya, vye woche ki te kanpe devan w lan. Àn ap di Bondye mèsi, epi pandan Àn ap di Bondye mèsi a, Bondye debloke Àn. Pitit li pa t ka fè a, Bondye debloke l, li fè pitit la. Pou sa k fè aswè a, si ta gen yon moun. Gloire à Jésus. Yes. Bondye beni legliz la. Ebyen, pandan, byeneme, Àn fin tande pawòl la, epi Àn ale, l al lakay li. Epi pandan li te konn kouche ak mari l deja. Men anndan pawòl remèsiman Àn nan, Bondye mache anndan l. Pandan Bondye mache anndan l, Bondye pral bay Àn pitit la. Lè Àn ap vin ak pitit la, e sa k fè m ap di w byeneme, nan moman difisil, se pou w remèsye Bondye nan remèsiman an, epi Bondye ap fè kichòy. Ah, gen de moman w ap travèse, pandan w santi bagay la rèd nan men w, se lè sa pou adore Bondye pi rèd, adore Bondye plis rèd, pati. Se lè moman sa byeneme pou kanpe devan Bondye. Amèn, alelouya. Lè w kanpe devan Bondye, Bondye ap wè swaf ou. Paske men byeneme, la parole de Dieu dit, quand le malheureux crie, l'Éternel entend et il les sauve de toutes ses détresses. Pandan nan moman detrès la, w apwoche de vè Dye. Pandan demon anlè, zye w fèmen, pandan pa gen sekou, menm jan ak David, David di, Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Nou pa jwenn sekou sou latè, ou tcheke anwo, nan moman difisil ou, ou tcheke anwo, tout kafou rive, madanm pa konprann ou, mari pa konprann ou, pitit pa konprann ou, fanmi pa konprann ou, ou oblije apiye sou anwo, ou oblije leve zye w, gade mòn yo, pou wè kot sekou ap soti. Youn nan bagay m ap di w byeneme, Bondye pa konn bliye pitit li, Bondye pa konn abandone pitit li. Se lè w ap soufri, men nan remèsiman, Bondye ap debloke w. Byeneme, lè Bondye fin tande priyè Àn, Àn vin pot yon pitit. Pandan Àn vin pot pitit la, epi Àn sonje sa l te di Bondye a. Àn sonje, li te di Bondye, si w ban m yon pitit, m ap ofri l ba ou. M ap vin mete l o sèvis ou. Epi Bondye bay Àn pitit la. Pandan Bondye bay Àn pitit la, nan dezan, pitit la fèt. Epi Àn pot pitit la nan tanp lan. Amèn legliz. Pandan Àn pot pitit la nan tanp lan, epi Àn di, Se mèt, ou pa sonje m. Se mwen menm ki t ap kriye a. Se mwen, Bondye beni legliz la wi. Se mwen menm ki t ap plenn sò m bay Bondye a. Se mwen menm ki te vin fè aksyon de gras lè dlo t ap koule nan je m nan. Se mwen menm sa k te moute a Silo. M pa t gen a ki kriye, m pa t gen a ki ale a. Se mwen menm sa, sa m te di Bondye a m vin fè l. E sa k fè m ap di w byeneme, tout sa w di Bondye, sonje w te di Bondye yon bagay, depi l fè sa pou ou, men sa w ap fè pou li. Gen moun aswè a k dwe Bondye. Gen moun ki la aswè a k dwe Bondye. Bondye beni legliz la. Santi vwa a fin ale. Talè a m sot preche. Bondye beni legliz la. Sitou mikwo nou fèb. Pandan byeneme, m di gen moun ki dwe Bondye a. Gen moun ki te fè Bondye pwomès ki pa kenbe. E m ap di w byeneme, gen bagay ou fin di Bondye. Gen pwomès ou fè Bondye. Bondye mache nan pwomès la. Pandan Bondye mache ladan, ou menm pa met nan tèt ou Bondye bliye sa w te di l la. Sa w te di Bondye al sonje l. Alelouya. Sa k fè byeneme, ban m di w yon bagay. Nan ou wè nan aksyon de gras 2024, ou vin kot Bondye. Ou di Bondye, men sa ou vle fè pou mwen. Si w fè l pou mwen, men sa m ap fè pou ou. 2025, Bondye fè fò w fè Bondye a 2025. Bondye debloke w 2025, 2027 fò w mache nan sa ou te di Bondye a. Amèn legliz la. Alelouya. Yon ti dlo. Si David, antanke sèvitè de Dye, David raple l kot Bondye sot avè l. Misye tounen nan li menm pou l mande Bondye kisa menm pou l ba li. Epi lè David pral bay Bondye, premye bagay Bondye David bay Bondye se kè l. Ah! Bondye beni legliz la. David di kisa m ta bay men pi gwo sakrifis ou ka bay Bondye se kè w. Aprè ou ka ba l lajan, aprè ou ka ba l manje, aprè ou ka ba l tout lòt bagay yo, men se kè a avan, avan tout bagay. David di Bondye m ba ou tout mwen menm. Paske nan Sòm 103, David di, Mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénisse. Oh, mesye, alelouya! Gen bagay Bondye fin fè pou ou, men byeneme, ou pa ka renmen mari w plis ke Bondye. Ou pa ka renmen madanm ou. ke Bondye. Ou pa ka renmen travay la plis ke Bondye. Se sonje lè w pa t nan travay la, se Bondye w te genyen. Sonje lè w pa t gen mari a, se Bondye w te genyen. Sonje, mè byeneme, lè w pa t gen madanm nan, se Bondye, oh, ou te genyen. Pa janm konpare Bondye a mari w, a madanm ou. Plas Bondye a dwe rete siperyè. Sou plas Bondye a, li ilimite, wi, li limite. Li limite nan tout sikonstans. Ou wè, ban m di w yon bagay, byeneme. Ou wè gen de maladi ou genyen, sitou moun ki fè tibèkiloz. Lè moun nan fè tibèkiloz, yo ba l gode pa laba, yo ba li bòl pa laba, kiyè l apa, kabann li apa, gode l apa. Malgre w marye, mari w pa ka bwè nan menm gode avè w. Madanm ou pa ka bwè nan menm gode avè w. Men Jezi, oh, li kouche sou kabann nan. Jezi, li manje nan plat la. Jezi bwè nan gode a. Oh, se yon zanmi fidèl. Bien-aimé, la parole de Dieu dit, alléluia, par Jésus, mais bien-aimé, li di, je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Bien-aimé, frères et sœurs, fò w rekonesan, kote mari w ka lage w, Bondye p ap lage w. Lè w tande yo voye w nan ijans kritik, ou sanble pa moun ankò. Sanble pa moun ankò, men Bondye toujou bay prezans lan. Gen pafwa gen maladi moun nan konn genyen, mari l pa ka pran sant li, men Bondye la avè l. Gen maladi ou genyen, madanm ou pa ka pran sant ou. Lè l ap netwaye w, se kach nen l mete, men Bondye parèt nèt. Bondye parèt li kenbe w. Bondye parèt li soulaje w. Byeneme, se Bondye w genyen. Gen moun aswè a ta dwe plis rekonesan anvè Dye. Lè w gad kot Bondye sot avè w, lè w gad kot Bondye pran w. Mwen menm mesye, si se pou moun mwen m gaspiye deja. Si se pou moun m fini mal deja. Paske mwen m sonje lè m ap manje manje vodou. M ap manje manje vodou, manje sou fèy. Pil timoun reyini, chak timoun pran yon lo pou ap manje manje lèzanj. Chak timoun yon lo. Ap manje pistach griye. Paske se nan lakou sa yo m leve, nan lakou vodou. M leve, pafwa, nou konn fè sa k rele bay sanmsanm nan, pile pistach mayi met ladan. Epi, nan tout pase tout nwit lan, wè y ap voye dlo beni, yo di y ap beni ba yo. Demen maten, lè yo ba ou l, ou jwenn mouch ladan, ou oblije manje l. Mesye, pou m pa di Bondye mèsi. Oh, louya! Paske m sonje, lè m ap pran drapo nan bann, papa m gon drapo, mwen m gon drapo, nou devan bann nan n ap mache. Bondye, li retire drapo a, li met mikwo a nan men m. E kote Bondye sot avè w, ou pa ka bliye byenfè Bondye nan vi w. Oh, louya! Mèsi, byeneme. Jòb antanke sèvitè de Dye. Misye rive nan kafou, lè tout bagay sanble nwa. Pitit li mouri. On nèg gen 10 pitit, mesye. Tout 10 la mouri. Tout bèt misye te genyen bouk, tout nèt ale, tout byen l yo pèdi. Madanm misye ki te ret avè l, aprè maladi fin tonbe sou Jòb, madanm nan kite misye, l ale. Jòb di, Letènèl a done, Letènèl a ote, ke le non. O, mesye, se yon nèg k ap mache de l'action de grâce. Jòb di, m p ap repouse Bondye m nan pou anyen. M ap toujou di l mèsi pou tout bagay. Tout sa Bondye fè bon. Depi se Bondye k fè l, frè Josué bon. Maladi m depi se Bondye l bon. Lanmò m depi se Bondye l bon. Tout sa Bondye fè, li bon. Bondye beni legliz la. Jòb rive mesye, jodi a gen moun ki pèdi yon sèl pitit. Sèl pitit li pèdi a gentan fè l pa ka priye. Sèl pitit la gentan fè l pa ka vin nan sèvis. Bondye beni legliz la. Li gentan chite fò l al gad sa k touye pitit la. Li gentan voye wè pou li. Li gentan al gade pou l wè sa k pase. Pandan legliz, men Jòb gen 10, e pa 10 krebete non, 10 pitit. 10 timoun ki gentan fè fèt, paske se nan yon kay yo te ap fè fèt pou kò yo, epi van an pase lage kay la atè, epi kay la tonbe sou yo, tout mouri. 10, mesye, men gen kouraj, misye kanpe fèm nan Bondye. Sa se egzanp pou nou legliz. Bondye beni legliz la. Oh, alelouya. Madanm nan leve l ale, di tout a Jezi. Mari a leve l ale, di tout a Jezi. Manman pa bezwen ankò, papa pa bezwen. Mwen m sonje papa m te di m, yon pye k sot nan yon krab pa anpeche l mache. Yon pye k sot nan krab, sa vle di papa m gen 10 pitit, mwen m fè onzyèm, menm si m mouri l ap ret a 10. Men Bondye fè papa m bwè mo a. Bondye beni legliz la. E sa k fè, mes bien-aimés, nan aksyon de gras, gen pawòl ki di sou an mal, Bondye chanje l an byen. E sa Joseph di, mal nou te panse fè m nan, Bondye chanje l an byen. Gen pawòl Bondye ap chanje an byen aswè a. Gen vye pawòl yo te pwononse sou ou, Bondye ap chanje l an byen. Vye pawòl yo te pwononse nan dòmi, yo te pwononse pandan w piti, Bondye ap chanje l an byen. Alelouya! Bondye ap chanje l. Oh, lè Bondye ap chanje l an byen, malfektè pral di, mesye, sa m te panse a e pa sa, sa m te panse a e pa sa, sa m te kwè a e pa sa, sa m te di a e pa sa, paske m pa t vle l t al pwogrese, e pa mwen t al reyisi, kote l pase l reyisi a, nan Bondye m pase. Fò bay mechan an repons pou di, nan Bondye m pase, nan Bondye m pase. Si w wè m leve se Bondye, si w wè m reyisi se Bondye. Oh, alelouya. Sa yo pa vle a se li y ap wè. Mechan mèt sote ponpe, vole ponpe. Moun ki nan aksyon de gras pa konn anreta, pa konn anba, pa konn pèdi. Depi w rete, alelouya, nan remèsiman. Paske Labib di nan Sòm 50, lè w fè louwanj mwen, si w ap di m mèsi pou tout bagay, lè w ap di Bondye mèsi, Bondye ap pete chenn. Lè w ap di Bondye mèsi, ou pa t gen kay la ba w kay la. Lè w ap di Bondye mèsi, ou pa t gen machin nan l ka ba ou l, ou pa t gen pitit la l ka ba ou l, ou pa t ka vwayaje l ka debloke w. Nan remèsiman, alelouya, lè w ap remèsye Bondye, byeneme, pandan Jòb ap remèsye Bondye, epi Jòb di tout gras a Jezi. Epi madanm ale, Jòb di se ou k ale, men se pa Bondye m nan k ale. Pito m pa gen madanm, men m gen Jezi. Oh, alelouya! E se youn nan rezon, lè Jòb vin soufri kòm soufri, Labib di, byeneme, Bondye pral bay Jòb pi bèl pitit ke sa l te genyen. Gen maladi ou gen sou vi w, maladi sa a pa ka touye w, paske fò pwomès la akonpli sou vi w. Gen de moun ki pwononse mal sou ou, pou bagay la vire kont yo, paske kontan pou reyisi a, fò w reyisi. Men m ap di w aswè a, se lè w pral reyisi a, se pa kòmansman an non, paske w te gentan reyisi dan letènite. Men l vin aktive dan le tan, sa dyab te panse a e pa sa. Amèn legliz. E sa fè, mwen sa lèd byeneme, sa lèd lè w on moun legliz. Sa lèd lè w moun legliz, moun nan kite Bondye l al nan dyab. Sa lèd anpil. Bondye gen ponyèt, Bondye gen kapasite a. Sa lèd anpil pou moun nan legliz, li toujou kwè nan yon ti bagay dyab ka fè. Li kwè nan yon ti machin dyab ka bay. Li kwè nan yon ti kay dyab ka bay. Men premye bagay pou konnen, Bondye ban m lavi etènèl. Apresa l pral ban m tout rès degi yo byeneme. Paske m di a Letènèl, latè e se kèl ranfèm, lemonn e se ki labitan. Apiye sou Bondye, se apiye sou benediksyon. Kwè nan Bondye, se kwè nan reyisit ou. Ou pa ka anba ankò, paske byeneme, amèn, pawòl la di m, pa sèvitè a k chante kantik sa pou di, kote m ap viv la pa defini jan mwen dwe ye, eksplwa m dwe fè, kwayans mwen se pi gwo fòs mwen, byeneme, alelouya, se tout kote w ye pou kwè l konsa, fò w kwè l konsa, kote m ap viv la pa defini jan m dwe ye. Alelouya. Dye beni legliz la. Nou pral fini. Pral fini. Sa moun di sou ou, sa moun di de ou, pa ka fè sa Bondye pral akonpli sou ou la pa akonpli. Pawòl moun di sou ou, sa moun pwononse sou ou, pa ka pa fè w, pa ka fè w sa Bondye vle w ye a. Tout sa Bondye vle w ye a, w ap ye l. Amèn legliz la, w ap ye l, byeneme. Alelouya. Lè w rekonesan anvè Dye, ou di non, pou sa Bondye fè pou mwen, m pa ka fè Bondye sa. Bondye beni legliz la. Pou. m pa ka fè Bondye sa. Menm jan Jozèf te di, gen bagay m pa ka fè Bondye. Se gen kote Bondye pral avè w, fò w soufri. Fò w pase moman difisil. Depi w wè byeneme, ou pa soufri, ou pa soufri, ou pa soufri, ou poko prè pou w rive. Men moun ki soufri a frè Josue, se li k nan wout pou l rive. Pandan Jozèf nan wout, mesye frè misye wi frè l. Sa k fè byeneme gen pwomès ou gen sou vi w. Fanmi ka pa renmen w, fanmi ka pa vle w pwogrese. Gen kote w leve menm frè w dè tiye w, menm sè w dè tiye w, menm papa w, menm manman w dè tiye w. Men sèl bagay pou w konnen byeneme, pa gen, amen, la parole de Dieu dit, aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau. Oh, paske Bondye ap pwoteje w. Pandan Joseph menm byeneme, misye dakò apiye sou Bondye, paske gon pawòl Bondye te di misye, gon pwomès ki te sou tèt misye. Lè ke misye, malgre yo vann misye, yo lage l nan sitèn an premye, yo vann li an dezyèm, malgre misye nan peyi etranje, misye toujou kenbe Bondye. Misye di, m pap abandone. Si m abandone, frè José, m ap echwe. Si m abandone, m ap gaspiye. E sa k fè aswè a m ap di w jèn fi, pa abandone, pa abandone. Si w abandone, lavi w fini mal. Jèn gason, pa abandone, ret tann Bondye, paske depi se li pale avè w, l ap reyalize sa l di w. Li p ap echwe nan wout avè w, li p ap kanpe nan wout avè w. Se sèl pèsonèl depi w wè l kenbe mo l ap rive avè w. Ou pa ka echwe, ou pa ka fini mal, ou pa ka gaspiye. Pandan misye, malgre tout difikilte ki rive sou lavi Jozèf, yo met misye nan prizon, misye di lavi kontinye, lavi kontinye, c'est Dieu qui parle. Ou kwè? Èske yon pwomès misye apwoche? Men byeneme, toujou kenbe Bondye, kenbe sentiwon Bondye, misye kenbe liy nan, l ap apwoche. Lè misye rive nan yon dènye limit, Bondye pral fè yon sonje misye, e se la Bondye pral leve misye. Fò w pase pou rive. Pa gen konklizyon san entwodiksyon. Depi w wè, alelouya, ou bezwen rantre nan konklizyon, fò w dakò pase pa entwodiksyon an. Entwodiksyon an, li difisil se vre, men w fè l pou w ka jwenn konklizyon. Amèn legliz la. Se byeneme, jodi a gen kretyen legliz ki pa dakò soufri a menm. Gen moun legliz ki pa dakò soufri a menm. Ki pa dakò mwen nwa menm. E m ap di w, gen jou fò w pase l san manje. Gen jou fò w pase l grangou. Gen jou fò w pase l san lajan. Gen jou menm fò w konn imilyasyon an. Gen jou fò w konn desepsyon an menm. Gen jou moun ou te apiye sou li a, pwòp sè w ka pa vle wè w. Fò w pase l. Bondye beni w legliz la. Fò w pase l. Epi se la Bondye pral montre longè ponyèt li. Gen wout w ap travèse, Bondye konplis. Gen kafou yo frè José, Bondye konplis. Amèn legliz la. La, la complicité de Dieu, ou oblije rantre anba Bondye, paske Bondye konplis nan dosye a. Gen moun ki te sou wout ou, Bondye retire l sou wout ou. Se pa paske l pa t ka ede w non, men Bondye pa dakò l ede w. Wi. Louya. Bondye beni legliz la. Mèsi frè Josué. Paske Jòb rive nan yon kafou pou Jòb di, se Dieu qui me poursuit et qui m'enveloppe de son filet. Se Bondye ki bon la menm. K ap prizon la menm, byeneme. Gen moun Bondye p ap kite w antre konsa nan destine w ak gwo kal sa yo sou ou. Gen moun fò Bondye prije w avan. Amèn legliz. Gen moun menm si ou batay ou p ap ka jwenn gwosè a kounye a. Ou te mèt te batay ou poko ka fè kay la kounye a. Fò pase moman dezè a menm. M ap pale ak kèk moun. Fò pase moman dezè a. Fò konn doulè ou fèmen kay la. Fò konn doulè ret kay moun nan. Aprè, Bondye pral leve w byeneme. E se sa k pral ba w temwanyaj wi. Paske pa gen kretyen san temwanyaj. Se sa k pral ba w temwanyaj. Amèn legliz. Pou di men sa m pase, mizè m pase, sa m travèse. Oh nan dezè a fò sous la pete. Ah Bondye beni w legliz la. E sa m pase, louya. Bon m prete pawòl sèvitè te la pou m di w sa w pase pa ka anpeche w rive. Sa w pase yo, imilyasyon pa ka anpeche w rive. Moman difisil pa ka anpeche w rive. Louya. Amen. M ap pale avèk yon dam k ap pran imilyasyon anba bouch yon bèlmè. Pran kouraj ma sè. Pran kouraj. Pran kouraj. Louya. Pran kouraj paske Bondye p ap lage w. Menm si w ta wè imilyasyon an jodi a. Bondye ap mete w deyò kanmenm. Alelouya. L ap mete w deyò. Bondye beni legliz la. L ap mete w deyò kanmenm. Si Bondye gen kapasite pou l travèse, ma byeneme Chadrak, Mechak, Abednego nan yon founèz. Oh, mesye! Moman eprèv yon kretyen pa fasil, pastè. Moman eprèv yon kretyen pa dous. Ou konprann, ou rive, ou di ta sanble Bondye abandone w. Gen kote ou rive, ou di ta sanble Bondye lage m. Ta sanble m pou kò m. Se pa pou kò w ou ye, mè byeneme. Se pa pou kò w ou ye. Men gen yon egzamen menm. Paske pa gen pwofesè ki bay egzamen pral dous pou met nan fèy la. Tout egzamen se ou menm ki pou al mete sa w t aprann. Oh, fò Bondye fè egzamen avè m. Amèn legliz. Amèn legliz. Paske tout silans ou wè Bondye fè a, prezans li la. Prezans li la. Prezans li la. Paske l pase wout sa avè w, ou fè matyè sa deja. Depi w wè l ba w fèy la kon w te vin nan klas la, ou jwenn pwofesè pou sa, yo fè kou avè w, enben gen kou se imilyasyon l ye. Ah, Bondye beni legliz la. Gen kou se yon moman difikilte, ou leve ou dwe moun ou pa ka peye. Y ap joure w pou lajan, yo vin mande w kle kay la, paske w pa ka peye fèm kay la. Se yon wout li ye, se yon dezè li ye sou vi w, se yon moman nwa ke li ye sou vi w. Se pa kouri pou kouri, se pa kite pou kite, se pa abandone pou abandone, men se rantre pi fò, se rantre pi fò nan Bondye. Gen matirite Bondye ap ba ou, gen eksperyans Bondye ap fè avè w, mè byeneme. Oh, alelouya! Se eksperyans Bondye ap fè avè w. Ou ka leve, jan w wè bèl jèn fi ap abiye, ou te ka bezwen abiye konsa. Se pa paske w pa konn kou, se pa paske w pa konn abiye, se pa paske w pa konn koulè. Jodi a, si w mete yon koulè ki pa mache avèk lòt la, e pa paske w pa konnen, men se sa w genyen ou mete. Se pa abiye ou pa konn abiye. Mon dit tout à Jésus qui ne peut porter seul un fardeau. Jodi a, si w ap soufri, byeneme, soufri avèk diyite. Ki vle ak diyite, pa al vann kò w pou lajan, pa bay manti pou lajan, pa fè lèd, rete nan prezans Bondye, rete, rete nan prezans Bondye, paske wout la, menm si w wè li trase konsa, se Jezi trase l, si Jezi trase l, li pase l deja, si li rive, m ap rive mwen menm, m pa ka echwe nan wout la, m pa ka gaspiye nan wout la. Alelouya. Bondye beni legliz la. Se wout la k trase devan w. Se yon lekòl li ye. Bondye beni legliz la. Ah, ban m di yon moun sa non. Imilyasyon ladan, se yon lekòl li ye. Èske legliz la tande sa m di a? Imilyasyon ladan. Gen moun, se madanm li k ap imilye l. Gen moun, se mari l k ap imilye l. Se yon lekòl li ye. Ah, Bondye beni legliz la. Se yon lekòl li ye. Gen moun se manman l k ap imilye l. Gen moun se papa l k ap imilye l. Se yon lekòl li ye. Se yon lekòl li ye. Bondye beni legliz la. M sonje manman m pandan m lekòl kay Bondye. Manman m fè m manje maten l bliye. Li fè m manje aprè midi l bliye. E alòske manman m sonje vwazinaj. Moun ki vin rann manman m sèvis, manman m sonje yo, men manman m bliye m. Lè l fè manje maten an, li te ka bliye m. Men pou aprè midi ankò nan menm jou a, ou bliye m. Amèn. Se menm, se moun etranje ki vin wè, ki vin lakay la, yo bay manje, k ap ban m ti moso. Men sa yo ba li. Men gen lekòl w ap travèse, fò Bondye kòmanse retire espwa w sou moun pou konfye sou Bondye. Kòmanse retire espwa w sou moun, ou marye se vre, men met espwa sou Bondye. Pa met espwa sou mari, pa met espwa sou madanm, pa met espwa sou manman, sou papa, men mete sou Bondye. Oh yes, Bondye beni legliz la. Apiye nèt sou Bondye, paske se sèl zanmi k pa pral lekòl. Sèl zanmi k pa pral lekòl pou tonbe. Depi w wè w apiye sou Bondye, byen apiye. Amèn legliz la. Oh alelouya. Ke Bondye konsole tout moun k ap kriye aswè a. Tout moun ki gon dlo k ap koule nan zye yo, ke Bondye konsole yo. Kòman ke Bondye siye dlo a. Alelouya. Amèn. Ban m di yon moun sa non. Moun ki chita nan bò sa, ke m pa bezwen fè lòt bagay paske m p ap rete. Se pa marye Bondye p ap marye w. Men Bondye bezwen fè eksperyans avè l amen. Ban m redi l ankò. Se pa marye Bondye p ap marye w. Men Bondye bezwen fè eksperyans avè w. E nan eksperyans w ap fè ak Bondye a, Bondye pa mache sou laj. Paran w gen 30 an, ou gen 33, 35 an, ou gen 40 an pou panse w ap fini konsa. Amèn legliz. Ban m ba w konsèy, si se vye almanak oubyen vye kalandriye k lakay ou a k ap ba w pwoblèm chak ou voye je gade l, kè w sote, pito w retire l nan kay la. Vye almanak sa k ap ba w pwoblèm chak ou voye je gade l, ou gade mesye poum poum, kounye a pou m te kite 31, kounye a ou nan 32, 33, ou di sa w ap devni, sa w ap devni an se nan men Bondye li ye. E se Bondye ki trase wout lan, depi Bondye trase l, w ap rive ladan. Bondye beni legliz la. W ap rive ladan. Se sa k fè David di, Comment rendrai-je à l'Éternel tous ses bienfaits envers moi? Kisa m ta bay Bondye pou tout byenfè l yo li fè pou mwen, pou tout sa Bondye fè pou mwen? Kisa menm m ta bay Bondye aswè a? Men byeneme, pote sa k pi enpòtan bay Bondye. Alelouya, pote sa k pi enpòtan. M ap fè yon apèl. Fè yon ti desann mizik la pou mwen. M ap fè yon apèl avèk yon jèn fi aswè a k ap konvèti. M ap fè yon apèl avèk yon jèn fi ki ta dwe konvèti. Yon jèn fi ki santi lavi a vin pa gen sans pou li ankò. Ki santi tout sa l manyen yo, yo vire kont li. Wout la nwa pou li. Men li la aswè a, li poko aksepte Jezi. Syèl la gen sipriz pou ou. Jezi vle ou vin rekòmanse lavi w a Jezi. Sa se Jezi menm ki banm mesaj sa ba ou. Mwen pa menm fè apèl sa. Si ou menm ou la wap vin jwenn mwen vini. Kote jèn fi a? Pa wont vini se vi w wap vin rekòmanse a Jezi. Se vi w wap vin rekòmanse a Jezi. Anndan aksyon de gras la vin pot vi w bay Jezi kòm yon aksyon de gras. Paran k abandone w la, Jezi menm ap kòm paran w paske nan Sòm 27, vèsè 10 li di, menm si manman m ak papa m abandone m, l ap resevwa m. M ap pale anpil, pastè mwen vin pran mikwo a. Ke Bondye beni legliz la. Jèn fi sa a, jiskaprezan w ka vini. Jiskaprezan w ka vini. Ke Bondye beni w, ke Bondye avè w, ke Bondye gade w, ke Bondye sekirize lavi w. A byento pou nou sèvi Bondye. An nou di mèsi Senyè.